Au service du Christ. Bonswa chè Kiro. Aprèmidi a m ap salye nou nan non Jezi Kris. E Jezi Kris voye di nou bonswa e l ap rele nou tout pou nou vin jwenn li, pou nou regwoupe nou vè li menm, pou nou regwoupe nou bò kote l, afin ke l bezwen pale avè nou. E pawòl l ap di nou an, se yon pawòl de sajès, se yon pawòl de gras e se yon pawòl de limyè. E se sa k fè aprèmidi a, se Chèf Mozo ki fè videyo sa a pou l kapab akite demann Mesye Gontran. Donk se sa k fè aprèmidi a m ap di nou pou nou tout gade videyo sa a e pou nou pote kritik nou, si gen kritik, e pou nou voye konpliman si gen konpliman. Donk se sa k fè m ap chante yon ti chante ki pou anime videyo a, ki pou ede videyo a, ki pou aranje videyo a. Kounye a la, n ap prale. Drapo Jezikri rele tout kiwo yo, se vin sèvi l ak kè byen kontan. Se sa ki fòs nou lè nou mache toutan nan chemen Granmèt la te montre. Avanse, ann mache, ni drapo deplwaye, kiwo yo tout antye va souke. Kiwo yo se sòlda aliye nan konba, y ape suiv Jezikri nan fè nou. Au service du Christ. Ok? Donk, kounye la, m di tout kiwo bonswa e m di tout kiwo bòn fen daprèmidi. Mèsi.